pase nan gran pòt, nan gran baryè lan ki enpòtan. Lesansyèl, se aprann pandan w nan chemen, pandan w nan wout lan. Aprann. It's ok si yon moun rive anvan w, it's ok si yon moun fè chemen l anvan w, it's ok si yon moun fèt nan peyi Etazini, it's ok si yon moun vin la a, li te vin a tout green card li, li vin a tout rezidans li, it's ok si yon moun marye anvan w, it's ok si yon moun fè pitit anvan w, it's ok si yon moun gen kay anvan w, it's ok si yon moun gen machin anvan w, it's ok si moun nan fè tout bagay anvan w. Èske w konprann sa m di w lan? Sa k enpòtan, lè w pral fè l la, bat pou fè l, pou depase l. E lè w ap travay, pa travay nan tèt ou w ap travay pou depase l non. Paske depi w gen nan tèt ou m pral depase entèl, ou p ap depase vre non. W ap tounen dèyè wi. Pa met sa nan tèt ou ke w ap fè tèl bagay pou depase tèl moun. Non. Met nan tèt ou m ap travay pou m pouse tèt mwen pi devan. Met nan tèt ou m ap travay pou m pouse tèt mwen pi devan. M vin nan peyi sa m fè 12 an. M fè 12 an san papye ladan l. M sonje an 2018, m t ap gade moun ann Ayiti, yon pakèt medam ann Ayiti k ap voye pwen sou mwen. O, si yo te gen papye, yo t ap la. Si w pa gen papye, ou pa ka pa la non. Si w pa gen papye, ou pa ka la non. Si w pa gen sesi, ou pa gen sela, ou pa gen sela bon. M souri. Ou wè tout moun sa yo? 12 an san papye nan peyi a. Mwen m t ap wont pou m kanpe devan moun tankou Blondie, pou m ta di yo m vin Amerika depi lè m te piti, o m isit, m fèt isit, m grandi isit, m sesi, m sela. Blondie fè 12 an nan peyi a san papye, aprè 12 an, konbyen tan m pral gen depi m gen papye? M poko gen 1 an non. M poko gen 8 mwa depi m gen papye nan men m non. M poko gen 8 mwa depi m gen papye nan men m non. M fè sa moun ki fèt nan peyi a poko fè. M fè sa moun ki te vin nan peyi a depi yo piti poko fè. Yon moun ki nan yon peyi depi piti, kot metye w? Se nòmal mwen pou m vin isi a la, m gen dwa se ti metye rabouray m gen nan men m, ti CNA m gen nan men m, ti HHA m gen nan men m, ti CPR m gen nan men m, ti phlebotomy m gen nan men m, se ti metye sa yo m gen nan men m. M te ilegal nan peyi a. Se ti nursing assistant m gen nan men m. Se ti bagay sa yo pou m gen nan men m wi, se nòmal paske m te ilegal nan peyi a, men ou menm ki nan peyi a depi a laj de 11 an, kot metye w? Kòman w fè pa chita nan yon gran biwo? Kòman w fè pa yon gwo entèlektyèl? Kòman w fè pa mennen? Kòman w fè pa rantre lajan? Kòman w fè pa yon doktè? Kòman w fè pa yon enjenyè? Kòman w fè pa yon avoka? Ou vin nan yon peyi depi w timoun, ou fèt nan peyi an. Kòman w fè se pa sou bagay sa yo ke w ap travay? Kòman w fè priyorite w se pa sa ke yo te ye? Kòman w fè se pandan aprè 12 an m fè ilegal la se kounya w ap bat pou fè efò, pou fè m wè? Kòman fè se kounya se mwen k ap pouse w pou fè pou reyisi dan lavi w? Kòman fè sa? M pa gen pwoblèm ou se American born. M pa gen pwoblèm ou nan peyi a depi a laj de 8 an. M pa gen pwoblèm sa, sa pa pwoblèm mwen. Kote metye w? Sa w t ap fè depi tann dat sa yo? Kote w te ye? Kòman fè se mwen menm ki polemik ou? Kòman fè se mwen menm ki pwoblèm ou? Paske m se yon ti malerèz ki vin nan peyi a la san papye, san metye, san anyen nan men m. M pa ta sipoze deviz ou. M pa ta sipoze pwen de reparasyon ou. M ta pral di pwen de repè. But se anglè li ye, m pa vle pale anglè, m vle pou nou tout konprann. Kòman fè se mwen menm ki pwen de reparasyon ou? Kòman fè se mwen menm ki motivasyon ou? Kòman fè se sa m fè w ap fè pou pwouve? Kòman fè se mwen ki enspirasyon ou? Kòman fè se mwen ki polemik ou? Se yon ti malerèz, yon ti fanm ki pa gen anyen nan men l nan peyi an, ki fèk gon grenn kat nan men l. M fèk gon grenn kat nan men m. Kot deviz ou depi tout ane sa yo k t ap pase yo? Kot vizyon w? Kot edikasyon w? Kote palmarès ou tout tan sa yo ou te nan peyi an? Kote yo? Kòman fè se mwen k vin polemik ou? Mwen m ta fèt nan peyi sa tonnè kraze m, m t ap next, m t ap premye fanm. Ou wè Obama te premye ras afriken ki te prezidan nan peyi a, tonnè kraze m, m t ap premye fanm ki t ap gen prezidan nan peyi sa. Oh oh! Anben se yon piyay! M ta fèt nan peyi sa oubyen m te grandi nan peyi sa, e 8 mwa m pral gen nan peyi a wi. E 8 mwa m pral gen nan peyi isit wi. Oh oh! Hey! Ameriken t ap ban m pase. Ameriken t ap met bouda yo chita yon kote pou ban m pase. 8 mwa, yon fanm pral gen nan peyi a, yon fanm ki fè 12 an san papye. Yon fanm ki te konn bezwen moun ba l 20 dola pou l manje. Yon fanm ki te konn bezwen moun ba l yon pè soulye pou l met nan pye l. M pa janm wont di kote m sòti. Gon lè yo rale machin mwen, paske tèlman m gen ti kè sou li m pa t ka peye. Se yon zanmi m Lòdiana m rele ki prete m 1000 dola pou m te ka pran machin mwen. M pa t gen 1000 dola m te pran machin mwen. Sèl mari m ki t ap travay pou l peye kay, pou l peye asirans, pou l ba timoun manje. E paycheck mari m pa t menm ka kouvri kay la menm alepòk. Li pa t menm ka kouvri kay la non. Paske lè mari m touche, mari m fè 1900 dola. Kay nou sèlman te 1700 dola wi. Kay nou te 1700 dola wi. Ti apatman nan New York, yon ti koukounouk apatman wi. Yon ti kounouk apatman nou te gen ladann, nou t ap viv ladann. Yon ti kounouk. Kote nou te jwenn kay? Kote nou te genyen? Yon ti kouno k apatman nan lakou Nouyòk. Ou pa ka leve pitit ou nan geto. Ou pa ka met pitit ou abite nenpòt kote. Nou te ka ale nan nenpòt kote, nou a fèmen yon ti kay ki te ka petèt yon ti jan pi chè. Bon, e de timoun yo, kote ou pral kite yo grandi, kote y ap tire, kote yon seri de bagay ap fèt? Lè w gen pitit, ou gen ke. Ou pa ka fè yon seri de bagay. Gen de moun, lè moun nan ap pale, fò moun nan ta wont. Gen de bagay moun nan ap di, fò moun nan ta wont. Edikasyon pa vle di anyen si w pa ka itilize l. Edikasyon, mwen m t ann Ayiti, m fè tout etid mwen ann Ayiti. M fè 2 zan inivèsite ann Ayiti. Lè m te vin isit, yo pa t aksepte anyen ladan yo non. Edikasyon pa vle di anyen si w pa itilize l. Edikasyon pa vle di anyen si w pa mete l an valè. Ki edikasyon ke ou genyen, ke ou genyen nan men w la, ke w t ap viv ann Etazini, ke w t ap viv ann Ayiti, ou pa gen edikasyon, si se chita w chita w ap ravitaye. Edikasyon p ap pèmèt ou anyen. Ou sipoze goumen. Ou sipoze goumen, ou sipoze set egzanp. Mwen menm mwen di nou sa. Gen anpil fanm k ap pran, k ap fè djòlè, American born, I was born here, or I was here since I was a little girl. Sa w gen nan men w? Anpil gason k ap di l, kisa nou gen nan men nou? Nou pa fè eyap sou yon ti malerèz ki la san papye k ap fè twa kat djòb. K ap fè twa kat djòb. Mwen m sonje m te Boston. M sonje m te Boston, m pa t gen papye nan men m. M t ap fè kat djòb. M pa t ka dòmi. M pa t janm dòmi. Se moun ki t ap okipe pitit mwen pou mwen, babysitter. M te gen k ap okipe pitit mwen. Kat djòb mwen t ap fè wi. Lè mari m nan wè sa, mari m nan di non w ap move New York. Li pran m, li fè m desann New York wi. E se te pi gwo erè m te fè paske Boston m te ka travay. M te gen zanmi m nan Mirlande, Madan Allen, ki te konn ban m djòb, ki te konn fè m jwenn djòb anba tab. M te ka travay. Lè m vin desann New York, m pa ka travay ankò kounye a. Paske New York pa pran bagay san papye a. New York pa pran l nan men w. New York pa pran l nan men w. So se te pi gwo erè m te fè, men m te fè l nan on behalf of love, m te fè l pou lanmou. M te fè l pou lanmou paske m te renmen mari m nan. E m t ap travay tèlman di tou, m pa t gen pèsonn moun vrèman vre, ou konprann sa m di w lan, so mwen te fè l pou li. Anpil nan nou, gen bagay nou pa ta sipoze pa ouvè kò nou sou moun, gen moun Ayiti k ap viv pi byen pase nou. Paske gen anpil jenn gason, jenn fanm ann Ayiti al lekòl, yo gen edikasyon, yo ap travay nan gwo biwo, y ap jere ofis, yo gen espwa viza, yo gen oubyen yo deja gen viza nan men yo k ap vire Ayiti an. K ap viv pi byen pase nou. Gen bagay nou pa ta sipoze ap di. Oh m fèt isit, oh m gen dizan isit, oh m gen papye, oh wi, manman m te fèt isit, papa m te fèt isit, manman m te sesi, papa m te sesi, oh m gen edikasyon, oh m sesi. Sa w fè ak edikasyon w nan? Sa edikasyon w nan regle pou ou? Ki kote edikasyon an? Kòman w fè w pa nan yon pòs? Kòman w fè w pa gen anyen ou ka enstale pou pwouve w? Kote palmarès edikasyon w nan? Gen moun m pa ta sipoze janm target yo. Target nou ta sipoze avoka, target nou ta sipoze enjenyè, target nou ta sipoze doktè, antreprenè, menm jan avèk nou. Se yon ti fanm ki sot Ayiti avèk yon bak 1, bak 2 nan men l, ki pa menm fini inivèsite. Lè l rive isit ki bloke pou 12 an. Si m ka target ou se paske ou pa gen anyen nan men w. Se paske ou pa gen anyen ditou. E jiskaprezan ou kite ti fanm sa pase devan w. Fanm sa pa ka target ou. Fè edikasyon w pale pou ou. Paske nou te gen chans mwen pa t genyen. Nou te gen chans ke m p ap janm genyen. Nou te deja devan m. Nou te gen chans ke m p ap janm genyen. Nou nan peyi a, nou 2 fwa laj mwen, nou 3 fwa laj mwen. Pandansetan se mwen k pwoblèm nou. M pa ta sipoze target nou. Se ti fanm san papye an wi. Se ti fanm ki te konn bezwen yon moun fè l kado yon cheve an wi. Se ti fanm ki te konn bezwen yon pè sandal nan men yon moun nan wi. Se ti fanm mari l te konn ap mache avèk yon soulye chire nan pye l nèj ap antre ladann nan wi. Se menm ti fanm sa wi. Pandan m te fè 12 an san papye a, sa w t ap fè ou menm? Ou te gen 8 an pou w te yon enjenyè, ou te gen 5 an pou w te yon doktè, pa enjenyè non, ou te gen 8 an pou w te yon doktè, e si w te fè tout etid ou isit pou yon timoun ki vin isit piti, oubyen yon timoun ki fèt isit, si w te fè tout etid ou bò isit lan, ou pa ta menm bezwen tout tan sa yo pou yon doktè, paske tifi m nan la li gentan ap travay nan wout pou l ka yon doktè, li gentan ap ranmase kredi lekòl pou l ka yon doktè. Kote w te ye? Pandan 12 an sa m te chita la, ou te ka yon doktè, ou te ka yon enjenyè, ou te ka yon avoka, ou te ka nenpòt bagay. Kote w te ye? Kòman w fè pa yon senatè nan peyi sa? Kòman w fè pa reprezante Ayiti nenpòt kote? Kòman w fè pa reprezante anyen? Kote ofis ou? Kote ofis ou? Kote biznis ou? Kote biznis ou? Respekte moun. Se pou nou respekte moun. Kòman w fè pa gon bèl biznis k ap mache, k ap rantre kòb? pa gen yon bèl biznis k ap mache, k ap rantre kòb? Kòman w fè pa gen anyen nan men w? Ke tire pwen, ke goumen a moun, ke pale moun mal, ke fè manti, ke kreye story, ke kreye dosye sou non moun. E nenpòt kote w ye a, m vle mande w kòman w fè pa gen anyen nan men w? Ou menm k ap di w pi wo pase zanmi sa, ou menm k ap di w pi wo ke moun sa, ou menm k ap di w sesi ke moun sa, kòman w fè w pa gen anyen nan men w pou reprezante pou li? Kote palmarès sa k ap sot nan bouch ou yo? Kòman w fè pa gen anyen nan men w? M pa ka konprann bagay sa. Men si m te fèt isit, m pa t ap Michelle Obama, m pa t ap madan prezidan, se fucking prezidan pou m ta ye. Si m te fèt isit, si m te gen pouvwa anpil moun genyen nan Etazini, si m te gen pouvwa anpil fanm gen, si m te gen opòtinite anpil fanm gen, m pa t ap vin goumen sou Facebook avèk on ilegal, avèk on sanpapye, avèk on fanm ki gen sèlman 8 mwa depi l legal nan peyi a. M pa t ap nan kokorat konsa. Oh oh! Ki radòt sa a? Non, m pa t ap nan bagay konsa. M pa t ap jan de kokorat sa yo. Yon ti kokorat tankou Blondy k vin nan peyi a 12 an, li fè 12 an san papye, pou se li k ta polemik mwen, pou se li k ta palmarès mwen. What the heck? No! Who the fuck is Blondy? M ta fèt nan peyi Etazini an la a? M ta fèt Etazini, m pa t ap Michelle Obama, mwen t ap Obama. Epi pwen blenk. Oh! Thank you, mommy. Fò m pa ta ka nan ti kokorat Blondy, kiyès ki Blondy? Yon ti atis ki sot Ayiti ki fè 12 an san papye. Non, m pa t ap nan nivo sa, paske lè y ap pale de mwen, yo t ap pale de les grandes dames. Non, s on kokorat mwen t ap ye devan moun ke m t ap ye a. Nan vi, si m te fèt isit, manman. Non, si w te fèt isit. Oh! M pa t ap on merd. Blondy pa t ap on merd devan m. M pa konn tap kote, m pa konn ki bò. Oh oh, si m te fèt isit, ban m montre nou manman m, by the way, excuse me, lè on chedèv mache vin sou ou, fò w montre chedèv la. Yo pa kache flè anba tab, se sou tab yo met sa. Who the hell is this? Tann mwen, ban m montre nou manman m. Back up, manmi. A yon ti tèt wòb sou li. Manman m sot fè market pou l al fè manje pou mwen, diri a legim. Demen si Dye ve se fèt madanm mwen an, gran fanm mwen an, limena m nan, men ni. Yes. Ou gen 3900 moun k ap gade w. Ban m yon screenshot pandan 3900 moun, 200 moun nan, 600 moun nan nan ekran manman m sou li a. Ban m yon screenshot. Ban m yon screenshot. La mère de Blondedy Ferdinand pote m 9 mwa. Li pa li ban m tete m pran pou yon mwa paske m pa t vle pran tete a. M te vle pran tete? 2 mwa. Men ni, la mère de Blondedy, epi gade poste l pou m mete l sou ekran vre. San mekòp, yon ti fak nan bouch li, yon tèt mare. Yes, that's it. Ou gen 3117 moun, 121 moun k ap. Mezanmi, ban m yon screenshot. Ban m yon screenshot. Screenshot bèl madanm man pou mwen. Ou konprann? Ou se live ou ye cheri? Wi, mwen live sou Instagram. Oh, men ok, bye. Si m te fèt nan peyi sa, se pa t ap. Thank you, manmi, manmi pote breakfast fwi pou mwen. Se pa t ap Blondy ki t ap polemik mwen. M t ap parmi les grands. M t ap jwe dans la cour des grands. Oh oh. M t ap gen, m t ap, mwatye nan Amerika t ap pou mwen. Manager a di m fò m ale, li vin kote m so m ale timoun. Se t on plezi m te pale avè nou. Maten an fò m te pote ti mesaj sa pou nou. Paske m te vle di nou. It's ok pou moun pase devan w. Pandan ou menm w ap tann nan, aprann wout lan. Ok? Pou lè w rive devan, kite moun nan kouri. Pou lè w rive devan pou konn tout kote w te pase. Ou konn tout bagay, ok? So, m ale, pran swen tèt nou. Sa e te prèch 2020 an. M potko ban nou prèch 2020 an, non. E te prèch 2020. Epi gade, Blondedy Nedwez ret branche. Gen bagay, ok? Gen bagay. N ap travay pou ou. N ap fè anpil bèl pwojè pou ou. N ap travay sou anpil bèl pwojè pou ou. Mèsi a 3121 moun ki t ap gade m yo.